Monchè, se jwe m di w nan baz. Baz, e pa fanm, tout fanm bò isi yo pa pale kreyòl menm. Ah monchè men. Ah monchè. Si m jwenn fanm ki pale kreyòl, m ap koze. Mwen menm konnen fò nan koze, monchè, m ap fè sa. Paske m pa jwenn pi fò pale espanyòl. Wi, anpil fanm bò isi yo pa pale kreyòl. Ti pitit sa ka pale kreyòl li? Depi sou lè l kote mwen dominikèn, monchè, pale kreyòl. Si l pale kreyòl, w ap koze avè l? Si l pale kreyòl, m ap koze. M ap demontre w m koze avè l. Depi l pale kreyòl, w ap koze. Nenpòt fanm li ye la. Ou di depi fanm nan pale kreyòl, w ap koze avè l. Paske w konn bò isi an pa gen ayisyèn. Ou konnen m fò nan. Paske w konn pa gen ayisyèn ki fè w di sa. Bon, sa sèl ponyòl li menm. Men depi w jwenn youn ki pale kreyòl, w ap koze avè l. M ap koze baz. Pou m fò, pou m fò nan kreyòl la. Sa fè m pa ta jwenn youn la k pale kreyòl. Bonsoir. Ah! Men li. Li pa fò, li pa fò. Li pa fò. Li pa fò. Li pa fò. E se ki enfòmasyon ou bezwen? Yon katye ki rele katye Laplant ki devan, paske gen yon moun m ap tann la m tande la lontan. Ok, talè m ap pale avè w. Men li Biggy. Men l pale kreyòl Biggy. Genlè mwen k pa pale kreyòl.